moun YouTube mwen yo, mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou, m kote m pral montre nou kijan pou nou met kwochè nan tèt nou, kòman pou nou penyen kwochè, jan nou wè nan kòmansman an. So, jan nou wè an dèyè, etèl dèyè a m fè ti kouri devan, m pa fè ti kouri dèyè tèt mwen, m dekoupe l. E sa k fè li sanble konsa, n ap bezwen bagay sa yo, de elastik avèk e pens. Si w pa gen pens tou, sa pa yon pwoblèm, pa enkyete w. N ap kòmanse e detrese cheve an. Pa bliye pou nou abòne, kòmante, pataje li, share li avèk fanmi w, avèk zanmi w. Mèsi. Ok, m ap montre nou egwi avèk cheve m ap use lan. N ap bezwen, pou m te fè cheve sa, m te bezwen 2 pak edmi cheve sa, jan nou wè la, 2 pak edmi cheve sa. M te bezwen 2 pak edmi. Si tèt ou pi piti ke mwen, ou te bezwen 2. Ok, jan nou wè la, n ap wè, m ap mete l pa dèyè, but m pa vle mete l twò fri pa dèyè, paske nou pral ouvri li, paske jan n ap gade an, kwochè sa yon ti jan gwo, so nou ka ouvri pou l ka fè l parèt pi pouf. So, wi, m te fè 6 ti kouri pa dèyè tèt mwen. M te koupe cheve m, fò m al kay e barber m al koupe cheve m. M pa ka nan, anba bra m, nan mete deodoran natirèl m te boule anba bra m, e sa fè anba bra m konsa. So, sa n ap gade an. E swiv jan m met kwochè an pou n ka aprann kòman pou n met kwochè a, koz m pa wè kijan pou m ta eksplike l pou nou konprann. Just gade videyo a pou w ka wè. Wè, jan m ap montre nou an, pa koule tout ansanm non, m di nou pou nou skip. Wè jan m skip li, jan nou wè la, sote. So toujou sote, pa koz lè w met tout ansanm, tèt ou ap vin lou, epi ti kouri ap vin lou. Y ap sòti pi rapid nan tèt ou, e cheve ap vin lèd pi rapid. So jan nou wè a, pa mete yo kole, mete yo separe, separe, separe. Vrèman enpòtan pou mete yo separe. Mande nou pou nou pa bliye like videyo an, pataje l, kòmante. Si w gen kesyon, poze m anba nan, poze m anba, m ap make sure ke mwen mete link kote pou achte cheve a nan description box lan. Toujou tcheke description box lan, paske m toujou ekri bagay tankou cheve lè m ap achte, jan nou ap gade an la. E 6 ti kouri m te fè dèyè an, 6, si w vle fè plis, ou fè plis, but 6 ti kouri an, paske m pa gen tan m chita, m ap fè yon bann ti kouri nan tèt mwen. So, fè 6 ti kouri an, epi toujou met lwil ladan, met lwil nan tèt ou pou cheve yo ka pouse, paske jan w ap gade la, cheve, m te koupe cheve m alagason plat, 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 e an septanm, septanm sa ta sipoze ban m 1 an avèk cheve an, e nou wè jan cheve m gentan pouse. Gad dèyè a, dèyè a bèl, li full, m renmen koulè an. Kounye a n ap fè devan an. Kès ki konn fè sa tou? Pou ka jwenn met nan tèt ou, ou pase l nan nou. So, m bo, e design m ap fè a, m ap fè yon design zigzag tankou triyang. M ap trase cheve m an triyang, m ap trese yo anvan m met elastik ladan yo, paske lè m trese yo an, mwen wè kijan m ap separe cheve a, e si m te met elastik lan. Nou konnen, gade pou wè. Ou ka fè nenpòt design ou vle. Si w pa vle fè design sa, ou ka fè yon lòt. Koz design sa yon ti jan konplike. So, wi, so, pran swen w lè w fè sa pou pa bagay. Kout peny, m kwè kout peny sa te pran m 30 minit pou m te fè li, paske nou konnen akoz devan ka fè chema. So, si w se yon moun ki toujou ap gad videyo cheve m yo, nou konn ki pwodui m ap use la, se e Got2b, pa Got2b Glue non. Se Edge Booster an nan koulè, oh, m use yon lòt koulè, kounye a m use strawberry an. But mwen panse m pi renmen pineapple a, m pi renmen koulè anana a. Strawberry a m pa fin tèlman renmen l. So, on moun si w pa vle use sa, ou ka use Eco Gel lan. Eco Gel lan bon anpil. So, e li mwen use. Gade pou wè. So, m ap met elastik ladan yo, epi m ap trese l de dwèt. Gon bagay m aprann. Lè w ap met elastik nan cheve w, nou konnen elastik renmen manje cheve. So, met elastik la nan lwil pou l ka glise, pou l pa makonnen avèk cheve w, so pou cheve w pa kase. Jan nou wè an la, m ap fè devan menm jan, m ap mete edge booster an, m ap bwose li nòmalman pou cheve an ka kouche, epi m ap mare l avèk elastik. Gade pou n wè, pou n ka konprann sa m ap di an. Menm lè m ap trase cheve an tou, m ap tou pwofite fè baby hair lan, ou konprann? Baby hair lan vle di, kòman di bagay sa ankò, ou fè, ok, baby hair lan se lè w ap fè tankou bay bebe an, ou kouche pou l ka parèt byen bèl. So, edge booster a pèmèt mwen fè sa byen rapid tou, paske nou konnen se yon jèl li ye, so li ede bagay lan kouche. So, sa m ap rekòmande nou, lè n ap use sa, frite tèt nou avèk dlo, epi bwose li pou l ka ret bèl, pou l pa blanch, pou l ka parèt bèl nan tèt nou. Si w pa genyen l tou, ou ka use Eco Gel lan. So, nenpòt sa w genyen, ou use li. Ou pa bezwen al depanse kòb ou pou sa. So, m ap fè li de dwèt. Jan nou wè la, m ap fè cheve an de dwèt, pwent yo de dwèt, paske m pral kole youn avèk lòt, pou m ka fè chou avè yo. So, konn cheve an kout, e sa fè m tou, m fè yo de dwèt lan pou m ka kole l avè li. So, m ap use yon bwòs dan pou m ka kouche cheve an pi byen. Kòm nou wè cheve an kout, so, sa m fè, m ap fè de chou avè l. Donk, m fè l de bò, apre sa m fè yon grenn chou avè l. E kòm mwen wè dèyè a, kòm mwen mal trase dèyè a, m ap fè yon jan pou l ka balanse. So, e sa fè m ap mete de branch kwochè nan dèyè elastik yo. Sa, ou pa bezwen fè l non, e mwen ki te vle fè l paske m te wè ke yo te manke egal, epi nan aswè m te vin retire paske m te vle pa fè cheve an parèt twò pouf. So, e si w vle w fè sa, sa m pa rekòmande w fè l, but si w vle, ou menm si w ta renmen pou l parèt pouf, ou mèt fè l, ok? Gade pou n wè. Kounye a la, m pral pran yon elastik pou m ka fè bouda poul lan. Pou m ka fè bouda poul lan, m ap oblije pran yon bann elastik kote m pral met kwochè an ladan l, pou l ka parèt pouf tou. W ap bezwen epeng ti tèt pou ka mare, pou ka tache bouda poul lan. Jan nou wè la, kounye a m ap ouvri M ap ouvri kwochè an, m ap ouvri cheve an pou cheve an ka parèt full bèl pouf. Jan n ap gade an la, cheve an vrèman parèt bèl, li parèt e tankou cheve m. Si w fè l avèk yon cheve nwa, l ap parèt pi natirèl toujou, but nou konnen fòk ou toujou ap fè nouvote. M toujou gen cheve nwa, so m di pou sa m met yon cheve k ap fè je m parèt an valè, e sa k fè m fè sa. Gade pou wè m ap tache anba avèk e bagay lan. Ouvri cheve an devan dèyè pou cheve an ka parèt pouf. Konprann? To my friend after when I Stil cheve sa ta sipoze rete pou fò nou 2 semèn. Wi, jan nou gade an la, kounye a m ap fè enteresan tèt mwen bèl. Kounye a m pral met tretman ladan. Tip de cheve sa ou lè w gen cheve natirèl, li fè cheve w repoze, ke w pa ta penyen tèt ou. Mwa! Bye! Mèsi paske w gad videyo a. E mwen l ye, e mwen l ye, e mwen l ye, e mwen.